Salut tout le monde! Sa k pase, sa k ap fèt? Mwen pral moutre nou kijan pou n fè yon bon ze avèk pòmdetè byen fasil e byen gou. Pou nou fè li, n ap bezwen pòmdetè. M ap itilize 3 grenn pòmdetè. M ap lave yo byen lave, m kale yo, epi m ap graje yo. M ap itilize bò graj sa a pou m graje l. Epi nou mete l nan dlo pou l pa vin nwa. N ap bezwen ze. Pou 3 grenn pòmdetè lan, m ap itilize 6 grenn ze. Ou ka itilize kantite ki fè w plezi. M ap bezwen bè. N ap bezwen cheese, mozzarella cheese, pèsi, pwavwon, zonyon epi lay. N ap bezwen yon moso sitwon, epis blende, poud adobo, poud lay, epi cayenne pepper. Sa se vyann moulen an, mwen gentan asezonen l ak epis blende avèk ji sitwon. Pou nou kòmanse, n ap met yon chodyè sou dife, n ap met lwil ladan l, nou fè lwil nou byen cho, n ap ajoute vejetab yo ladan l, n ap fè yo byen fri, n ap ajoute grenn magi bè lan ladan l. N ap bwase l byen bwase. Kounye a, n ap ajoute vyann moulen an ladan l. N ap melanje l byen melanje, epi n ap kouvri l, n ap kite l fri pou 10 a 15 minit jiskaske li kwit. Kounye a, nou pral prepare ze a. N ap kase ze a, nou mete l nan yon bòl, epi n ap retire tout pati jèm yo ladan l. Sa se ze yo ki fin kase, nou retire jèm yo ladan l. N ap ajoute yon kiyè epis blende ladan l, yon kiyè poud magi, yon kiyè poud lay, epi yon kiyè cayenne pepper. N ap pire yon moso sitwon ladan l, epi n ap ajoute vejetab nou yo ladan l. N ap melanje l byen melanje. Kounye a, nou fin melanje l byen melanje. Sa se vyann moulen an ki fin prepare. N ap pran pòmdetè nou an, epi n ap vide l ladan l, n ap melanje l, byen melanje. Kounye a, n ap met yon chodyè sou dife. N ap met yon moso bè ladan l. N ap fè bè lan fonn, byen fonn. N ap gaye l nan tout kò chodyè lan. Epi, n ap ajoute pòmdetè avèk ze a ladan l. N ap gaye l nan chodyè lan, n ap fè l byen plat. Epi, n ap kouvri l, n ap kite l pou anba a ka pran koulè. Kounye a, anba a fin pran koulè, n ap pran yon asyèt, n ap kouvri chodyè lan avè l, epi nou chavire l ladan l. Apre sa, n ap revide l nan chodyè lan pou lòt bò a ka fri. Kounye a, toulède bò yo fin fri, yo kwit, n ap retire l nan chodyè lan. N ap retounen met chodyè lan sou dife, n ap met yon moso bè ladan l, n ap refè menm sa n te fè a ankò avèk rès sa k rete a. Kounye a anba fin pran koulè, n ap kouvri chodyè lan avèk yon asyèt, n ap chavire l ladan l, epi n ap remete l nan chodyè lan pou lòt bò a ka kwit, pou l pran koulè. Pandan lòt bò a ap pran koulè lan, n ap ajoute cheese sou li. N ap kouvri l avèk cheese, epi n ap ajoute vyann moulen an ladan l, vyann moulen nou te kwit la. N ap gaye l ladan l, byen gaye. N ap ajoute cheese sou li ankò, epi n ap met kouvri l ansanm avèk lòt ze nou te fri a. Epi n ap ajoute cheese sou li ankò, n ap kouvri l, n ap kite l pou chalè a ka fonn cheese la. Apre sa, li pare pou li sèvi. Sa se rezilta pòmdetè avèk ze an, mes chouchous. Wa gou pa w. Mwen swete nou te enjoy gade videyo a e nou pral eseye fè ze sa ki trè trè fasil pou fèt e byen gou. Ou ka ajoute ketchup sou li si w vle. Pa bliye pataje videyo a, ba li yon thumbs up, abòne ansanm avèk chèn nan, peze bouton notifikasyon pou n ka konnen lè m poste yon videyo. Bye!